Guys, kòman nou ye? Fò m di, m ap salye chak moun ki pral gade ti videyo sa. E fò m di w, nòmalman, bal sa k ap fèt la, se Ti Monach k ap fè l West Palm Beach. Ti Monach, ou wè! Nòmalman, m te fè anpil pwomosyon pou li e m ta sipoze lòt bò a, men kòm m gen bagay m t ap regle, m pa t la. M ap gade sa sou One Show pa m mete, m ap gade yon mesye ke m pa konnen. Bon, se yon Ayisyen menm jan e Richie te di se yon Ayisyen, nou fyè de li, men malerezman, fò nou di lè vrè zafè. Kòman fè ke, bon, se pwoblèm sa Ayisyen gen avè m, kòman fè ke yon nèg, yon sipèsta tankou Pipo, afè pa m, Richie, Klass, epi pou w wè, pou w ta gade kòmsi pou nèg sa sòti, pou nèg sa gen aksè, lè m di aksè a, pou l gen aksè, pou l monte yon stage, yon nèg tankou Pipo, Klass, hein? Pipo Klass kòmsi se youn nan m ka di youn nan pi gwo sipèsta Ayisyen genyen pou le moman. M pa konn si m ka pran ti bagay. Sa vle di kisa? Misye, pou mwen Pipo se yon nèg ki ka nan level Jay-Z. Pou Ayisyen yo, m pa kwè nan rap, men m pa kwè nan moun ki koni. Ki kote yon nèg konsa ap jwe pou yon moun gen aksè ap vin rale mikwo nan men l? Pipo, felisitasyon, ou byen jere misye. E nèg Montréal yo byen jere misye, men guys, m panse li lè li tan pou nou mete tèt nou nan yon nivo. Si n pa met tèt nou nan nivo, pa gen moun k ap fè l. Men patnè sa a te ka parèt tou. E Pipo ou fè yon gwo kou kreten pa bon, ou vire do bay misye. Bon, si misye te ba w yon kout pwen, oswa li te ba w yon kou dèyè tèt, li te ka knockout ou. Sa vle di vagabon sa, lè w fin fè sa, ou kanpe devan l, m konnen ou konnen ou konn bagay ou wè l, si nèg la ap batay, l ap batay. Sa vle di kisa? Ti Monach, m pa konn kiyès ki t ap jere bagay la, petèt misye, m pa konn si l te envesti nan bagay la tou, men yo, ant twa pi mwa, ki aksè pou w panse ke Jay-Z ap jwe sou yon stage, pou w panse ke kòmsi pou yon moun sòti kote sòti ap vin rale mikwo, epi sa k pi rèd, misye pa parèt nan, li pa ta menm gen dwa sa pou l ta di Pipo ban m fè yon kou, annik parèt, kòmsi se li menm ki te, menm si misye te peye bal la, li pa gen dwa fè sa. Sa vle di kisa? Mesye sipèsta ayisyen yo, li lè li tan mesye pou nou mete lòm kil fo a la plas kil fo, mete tèt nou nan yon nivo. Si w rele Pipo ou pral jwe yon kote, ou pa sipoze dakò nenpòt moun, kòmsi, alò, òganizasyon an pa sipoze nenpòt moun monte stage la, fò gen sekirite. Si w rele Pipo, Davido t ap jwe Orlando. Davido mande fò w mete l nan otèl 5 etwal, li bay lòt egzijans. Men nou menm atis ayisyen yo tou, nou ka di lè n pral jwe, fò n gen yon polis, sitou Etazini, polis la anwo depi peyi yo la, fò gen yon polis oswa gen de sekirite ki la. Epi sa gon kote Pipo rive l ap lonje men mesye sa n ap fè m la, e patnè a kanpe la toujou. Si misye te fè karate, sa vle di l t ap trè lèd pou Pipo. Sa vle di mesye, an nou bay respè a moun yo, men nou menm tou Richie, m konnen Klass p ap pran dezòd sa yo men, ey, ou menm lòt djaz yo mesye, met tèt nou nan yon level. Mwen menm Boss Benz gen kote m ap rive, m pa al kote pou kò m. Sa vle di kisa? Pipo pa, nèg sa pa t sipoze menm gentan rive sou Pipo. Misye te vin konprann ke, bon, zanmi m, ou gen dwa ou menm ou gen foli chante, m konprann sa, gen dwa se kliyan w ki te monte w, gen dwa se foli sipèsta w, ou trè lèd la, m pa ba w okenn manti, tout fanmi w ap gade w, m gen enpresyon menm madanm ou, menm pitit ou, yo, si w gen pitit, y ap regrèt ke w te papa yo. Men se tris, men Ayisyen, mezanmi, se imaj sa w n ap vann, epi m ap di tout lòt vab kreyòl, vab, Bondye wè w. Tout nèg k ap fè pwomosyon pou sa, e pa sèlman sa k te gen nan bal la, te gen lòt bagay ki te bon, ann fè pwomosyon pou bon bagay yo. N ap vann sa, e nou menm nou konnen jenès la, m oblije pale avèk nou. Pandan m ap di sa la, se relaks m ap relaks mwen la. E fò m di w, m pa konn sa n wè dèyè m nan la, e bagay sa la, wè m pa manyen l, e pa zonbi. Sa vle di ke sèl animatè ki gen yon bagay k ap monte dèyè l devan l la. Sa vle di ke monte desann. Monte desann, gade, kanpe la. Kanpe, hey! Kanpe. Kanpe, monte, desann, desann, bon, monte. Anyway, sa vle di ke teknoloji ap avanse, jis pou montre nou ke lontan sa ti fil w ap monte bagay sa yo, kounye a se ti bagay monte desann ki fèt avèk ti bouton remote control. Nou menm nan HMI la, konsa n rele l la nan mizik ayisyèn nan, pran bagay lan lòt level, monte bagay yo, monte yo, wè sa, monte l monte, monte tou, sispann ankouraje tout medyokrite, sispann ankouraje se atis ou ye, Pipo ou pa ou sipoze gen sekirite pèsonèl ou menm sa vle di kisa Pipo lè w pral jwe yon kote bò stage lan ou sipoze gen sekirite sa rive tout kote sa rive nan tout gwo atis yo men Pipo ret la konsa map gade m di kyèt bon si patnè sa nève la li te kraze yon bagay nan figi Pipo yow vi w an danje ou kite yon moun ap monte rive epi nèg yo pa wè epi sa ki bèl ou gen yon gitaris la m pa konn non li kanpe ap gad nèg la Pipo se yon sipèsta w ye se ou t figi djaz la gitaris la te sipoze gentan lage gita atè vin di mesye sa k gen la. Sekirite a pran bann tan. Sa vle di si misye te gon bagay sou li lap gentan tiye Pipo li tap gentan fè tout bagay guys. Wè bagay yon lòt jan. An nou pwoteje atis yo, atis yo met tèt nou nan yon nivo pou yo pwoteje nou. Non pam se Jérôme G Benz Boss Benz e modèl jenès la banm ban nou yon ti bagay misye ankò. Gade. Good job. Nèg sa gon lwa sou moun ki monte l.